Oh, m resi rive, men jou an. Madanm, kote w pral la? Nan syèl la m ap antre wi. Nan paradi wi. Nan paradi w ap antre? Wi. Talè. Moun pa antre isi a konsa. Fò m gad si non w la anvan. Madam, non pa la. Non, tcheke ankò. Ou genlè pa konn kiyès mwen ye. Kòwòt se mwen. 6 pou 6 se mwen. Vèy de nwi se mwen. M pa gen tan menm, mari m manke kite m pou bagay sa. Mache pou ya moun. Gade, tout bagay se mwen menm. Depi w parèt yon kote w di sè Lendy y ap di w yo konn kiyès mwen ye. Tcheke ankò. Sè Lendy, ou pa la pou pi rèd. Non, nou malonèt. Nou malonèt. Sa vle di tout sa m ap fè anba la nou konnen m p ap sove. Pa gen nou youn ki soufle m sa. Si nou te di m m pa t ap antre la, nou konn valè bagay m gen pou m te fè anba a? Nou pa di m sa? Pa egzanp, kisa w te gen pou fè anba a? Valè moun m gen pou m frennen anba a, m t ap kòmanse ak bòs mwen an. M t ap frennen sa. Pil moun legliz yo k ap pase sou mwen, chak y achte yon bagay ki gen valè m pa gen, m t ap boule yo. Hein? Pastè magouy anba k ap vòlè yo, m t ap bat yo. Hein? M gen anpil bagay m te ka fè anba a. Hein? Gade m ale nan tiktak tout moun se bikini, toutouni, toutouni. M te ka fè youn tou, m gen bikini tou pou m te monte paj mwen, m te ka fè youn. Men m pa ka fè l paske se moun legliz mwen m konnen y ap bagay. Y ap pral pale. Epi m konnen ou papa m p ap dakò. Apre ankò, pil desanm sot pase, tout kote se bal, tout kote se bal. Harmonik ap jwe, T-Vice ap jwe, bon tout dèyè lakay la gen fèt, tout moun se oulala Mandela. M pa ka soti, paske m konnen y ap bare m. E ni tou, papa m p ap dakò. M rete la, a yon gwo vye rad sou mwen, m ap priye. Kounye a, jodi a w ap di m p ap antre? Ou te gen Bib la nan men w, ou te gen tout deskripsyon kòman pou te viv ak kòman pou pa t viv. So, sa vle di ou pa t fè volonte Papa a, ou p ap ka rantre. Sa vle di lajè, valè pil fèy nan Bib sa yo la, fò tout ta la. Fò m ka antre nan tout. E pil moun k ap mache temwanye k ap di, o Jezi di, o di, Jezi di, o dat la. Poukisa nou menm nou pa t ka vin di m tou? Nou pa t ka vin di m, m pa konn dòmi tou, m pa konn fè revelasyon, nou pa ka fè m fè revelasyon, vin di m tou, pou m oblije li tout Bib la pou m konn sa pou m fè? Hein? Sa vle di tout pil moun sa yo k ap antre la, tout fè volonte Papa a. Wi, tout moun. Tout ansyen vòlè sa yo mwen k ap pase la. Wi, yo fè volonte. Talè! Hay pa Johan? Wi, sa se Johan, wi. Ah, menm nan syèl la gen patipri? Sa w ye, Ayisyen w ye? Èske se Ayisyen w ye? Paske m konnen Ayisyen toujou nan vòlè. Di m, sa w ye, Ayisyen? Hein? N ap kite m antre. Madam, madam.